vle pou m travèse gwo danje. Se ou k rele Bondye beni w. Èske w tande vwa Bondye k pale? Bondye beni w. Alelouya. Adore Bondye. Adore Bondye. Travèse gwo danje, se ou k rele nan travay sa. M ap kwi gras ou, men mwen kite gras ou, kite gras ou. Se pou zye, sou mwen. Lame zanj yo kanpe avè m, manto kouvri pitit lè m fin travay. Danse devan Bondye, fè kè w kontan. Bondye beni w. Adore Bondye avèk jwa. Lame zanj yo, lame zanj yo, kanpe avè m, manto kouvri. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Bondye beni w. Èske w gen krentif pou Bondye? Lame zanj yo, kanpe avè m, manto kouvri pitit la ki travay. Kantik sa se pou pastè Carlos wi. Lè m fin travay, lè m fin soufri, wa resevwa. Jezi, lè m fin travay, lè m fin soufri, wa resevwa. Li di l ale l al prepare yon plas pou ou. Bondye beni w. Di l lè w fin travay sou tè sa, lè w fin pase mizè, tanpri resevwa l nan plas li prepare pou ou a. Bondye beni w. Bondye beni w. Adore poko bria baba yakate. Alelouya. Adore Bondye. Wa resevwa. Lè m fin soufri, wa resevwa. Lè m kite tè sa, wa resevwa. Nan plas mwen an, m al prepare yon plas pou nou. Hey! Jezi. Alelouya. Kot moun Bondye delivre a? Kot moun Bondye libere a? Kot moun Bondye transfòme a? Lage sou do rele cha. Jezi. Lame zanj yo kanpe avè m, manto kouvri. Woy! Dyab pa ka manje w tande. Dyab pa ka fini avè w tande. Eh! Wa resevwa. Pastè Carlos se vre wi. Tande, tande. Lame zanj yo. Kite yo pale w mal tande. Yo pa ka touche w non. Eh, David la. Èske w ap pale ak Bondye? Kote Macloé la? Leve men w, leve men w, leve men w. Jezi, lè m fin travay, lè m fin soufri. Èske w ap travay pou Bondye? Èske w gen yon bagay w ap fè pou Bondye? Èske w itil wayòm Bondye? Bondye beni w. El Shaddai, wa resevwa. Tout puissant, wa resevwa. Epi tout konsa. Pouse yon kri, pouse yon kri, pouse yon kri. Rele Jezi. Pouse yon kri, pouse yon, pouse yon. Wi, l ap kite tè sa, l ap Yahweh wa resevwa. Elohim wa resevwa. Fè kè w kontan, Bondye beni w. Lakay ou a. Wa resevwa. Pa gen tankou Senyè Jezi. Ou traverse de tout lavi, maladi, pwoblèm, lavi. Fini, wi, fini, wi. Pa gen jou pou menm yon segonn. Wi, wo. Kilès ki konnen Bondye pa gen rival? Li se le Dieu sans rival. Bondye beni w. Pa gen anyen ki ka kanpe devan Bondye. Bondye beni w. Li se le seul vrai Dieu. Piro kore baba yaka te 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 te. Alelouya. Louange ou. Louange ou. Louange ou. Louange ou. Bondye beni w. Adore Bondye. Alelouya. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. Lapè avè w. Nou ap anonse sè Rose Torel vin bay Bondye glwa dèske l merite sa. Bondye beni w. Alléluia. Nou pral li pou vous dans le psaume 138 à la gloire de Dieu. Senyè, m ap di ou mèsi ak tout kè m. La devan lòt bondye yo, m ap chante, m ap jwe gita, m ap mete ajenou devan kay ki apa pou ou a. M ap fè lwanj ou paske ou gen bon kè, paske ou toujou kenbe pawòl ou, paske ou fè sa ou te pwomèt la. Se tout moun k ap nonmen non ou kounye a. Lè m te rele ou, ou te reponn mwen, ou te ban m plis kouray. Tout moun ki sou latè va fè lwanj ou, Senyè, lè yo vin konnen pawòl ki soti nan bouch ou. Y a chante pou sa Senyè a fè. Y a di, Ala gwo pouvwa Senyè a genyen! Wi, Senyè a wo nan syèl la, men li wè moun ki soumèt devan li. Li rete byen lwen, li rekonèt moun k ap fè grandizè yo. Menm lè mwen nan gwo tèt chaje, ou pa kite m mouri. Ou leve men ou pou rete lènmi m yo ki fin an kòlè. Ou sove m avèk fòs ponyèt ou. Ou fin fè sa, ou a fin fè sa ou te kòmanse fè pou mwen an. Senyè, ou p ap janm sispann renmen nou. Pa vire do ou kite travay ou kòmanse fè a. Bondye beni w. Gon chante ki di, lè w kòmanse ou fini. Bondye beni w. Bondye pa janm kòmanse pou l pa fini. Bondye beni w. Alelouya. Di l resevwa w lakay li a. Bondye beni w. Lakay ou a. Yeshua Hamashiach. Bondye beni w. Lakay ou a. Èske w ap danse? Bondye beni w. Fè Bondye lwanj. Li merite adorasyon. Bondye beni w. Li fè anpil pou ou. Bondye beni w. Li anpil li fè, l pa menm konnen. Ou pa konnen, excusez-moi, ou pa konn tout sa l fè. Adore Bondye. Ay, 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 kanpe avè m, manto kouvri, pitit ou, Danse! Amen, va resevwa lakay ou a. Ay, tanpri, va resevwa lakay ou a. Hey! Lakay ou a. Lakay ou a. Lakay ou a. Lakay ou a. Bondye beni w. Si nou ta pran bay Bondye glwa, nou pa ta sispann. Bondye beni w. Paske l fè san rezèv. Bondye beni w. Nou pral li pou vous. Lan Jij 6, à la gloire de Dieu. Bondye beni w. Tit la di, Gédéon juge en Israël. Les enfants d'Israël firent ce qui déplaît à l'Éternel, et l'Éternel les livra entre les mains de Madian pendant 7 ans. La main de Madian fut puissante contre Israël. Pour échapper à Madian, les enfants d'Israël se retirèrent dans les ravines des montagnes, dans les cavernes et sur les rochers fortifiés. Bondye beni w. Nous souhaitons aujourd'hui mot à la gloire de Dieu. Nou aple la Juges 6, à la gloire de Dieu. La parole de Dieu dit, cette définition li bay le mot juge, ou le terme juge. Bondye beni w. Selon la parole de Dieu, la parole de Dieu dit, le mot juge, il dit, ce sont des hommes ou des femmes choisis de Dieu et saisis par l'Esprit de Dieu pour gouverner et délivrer les captifs. Bondye beni w. Ce sont des hommes ou des femmes, Bondye beni w. Gen moun ki di w Bondye pa sèvi ak fanm yo. M pa konn kote yo jwenn bagay sa. Bondye beni w. Ce sont des hommes ou des femmes, alléluia, gloire, choisis de Dieu et saisis par l'Esprit de Dieu. Li fin chwazi w, alléluia, gloire, li mete lespri w, lespri l nan ou pou gouvène, Bondye beni w, et pour délivrer les captifs. Nan Lik 4, vèsè 18, Bondye beni w, li di, L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance et aux aveugles le recouvrement de la vue, pour renvoyer libres les opprimés. Bondye beni w. Lespri Bondye sou w, Bondye beni w. Li voye w pou delivre les captifs. Pou bay temwanyaj, alelouya glwa, a mèvèy ke l fè, Bondye beni w. Ou resevwa une puissance. Ou gen la puissance du Saint-Esprit. Et la parole de Dieu dit, alléluia, gloire, l'évangile c'est une puissance de Dieu. Bondye beni w. Le Juges 6, li di w, pèp Izrayèl la t ap fè sa ki pa t fè Bondye plezi. Bondye beni w. Pandan y ap fè sa ki pa t fè Bondye plezi, Bondye lage pèp Izrayèl la nan men lènmi l yo pou setan. Bondye beni w. Lènmi yo gen, alelouya, glwa, yo gen limit. Yo limite. Bondye beni w. Sa a, se Bondye ki lage, alelouya, glwa, pèp Izrayèl la nan men lènmi l yo pandan setan. Li ba yo limit. Bondye beni w. Lè lè a rive, li pral di, arrêtez et sachez que je suis un Dieu. Bondye beni w. Li lage pèp Izrayèl la nan men Madian, nan men pèp Madian pandan setan. La parole de Dieu dit, Madian t ap fè pèp Izrayèl la pase mizè anpil. Pèp Izrayèl la te anba men Madian. Pèp Madian t ap peze pèp Bondye a. Bondye beni w. Donk, pawòl la di, pou pèp Izrayèl la ka echape anba men Madian yo, yo retire kò yo, y al kache nan ravin, nan montay yo, avèk gwòt yo, epi avèk, yo antre nan gwo wòch, alelouya, glwa, ki fòtifye yo. Gon chante ki di anba gwo wòch la, wòch ki pi fò pase m nan. E pa anba gwo wòch la Bondye te mete Moyiz non, Bondye beni w. Pase si Bondye mete wòch la sou w, l ap peze w, Bondye beni w. Li te mete Moyiz andedan tou wòch la, Bondye beni w. Li mete l andedan tou wòch la, li pa t peze. Li di anba gwo wòch la. Nan mitan gwo wòch yo, Bondye beni w. Bondye kache w, Bondye beni w. Pou mechan yo pa jwenn ou. Pèp Izrayèl la ale, l al kache nan gwòt yo, nan woche fòtifye yo, y ale nan montay, nan ravin yo pou y al kache. Y ap kouri pou pèp Madyan paske y ap peze yo. Bondye beni w. Pandan yo laba, yo ap fè jaden. Yo seme pou yo fè jaden, Bondye beni w. Lè yo fè rekòt la, sa w konnen pèp Madyan an fè? Eskize mwa. Malgre pèp Izrayèl la ap kouri pou Madyan, men Madyan konn kote yo ye. Lè yo fè jaden, pèp Madyan an monte. pase pran Amelèk, Amalèk, eskize mwa, pèp Madyan an monte, yo pase pran Amalèk, epi yo pase pran les fils de l'Orient, Bondye beni w. Sa vle di, twa gwoup k ap monte. 2 Kwonik 20, Bondye beni w. Te gen twa lame ki te vin atake Jozafa, yo mete tèt yo ansanm, Bondye beni w, pou yo vin fè w lagè. Twa lame monte pou yo vin atake. Bondye beni w. Pèp Madyan an monte, li pase pran Amalèk, epi fils de l'Orient, y ap mache, alelouya glwa, pou y al atake pèp la. E pa atake non, yo pral pyetine, paske pèp la pa ka fè anyen. Bondye beni w. Pou y al pyetine pèp la. Li di, ils campèrent en face de lui. Sa w konnen yo fè? Yo detwi pwodui pèp Izrayèl la. Sa Izrayèl te plante a, yo detwi yo, epi yo pa kite anyen pou pèp Izrayèl la. Bib la di w, yo pa kite viv, yo pa kite, alelouya glwa, mouton, yo pa kite bèf, menm bourik yo pa kite. Yo detwi. Yo bale wouze. Bondye beni w. Ayisyen ka di l konsa. Li di, car ils montaient avec leurs troupeaux et leurs tentes, ils arrivaient comme une multitude de sauterelles. Ils étaient nombreux, ils étaient innombrables, eux et leurs chameaux, et ils venaient dans le pays pour le ravager. Bondye beni w. Yo monte avèk tout bèt yo genyen pou y al ravaje kay pèp Izrayèl la. Bondye beni w. Labib di, yo te si nonbre. Jozafa te di Bondye konsa ke, Men yon miltitid nonbrez ki s'avance contre moi, mwen pa konn sa pou m fè, men je m se sou w l fikse. Bondye beni w. Pa regle avè yo. Bondye beni w. Te gon, yo di w konsa ke yo te tankou yon miltitid de sotrèl. Bondye beni w. Gade! Kèlkeswa miltitid sotrèl, alelouya, glwa, ki vin manje tout sa Bondye te ba ou. Ke Bondye repare, tankou Samyèl oblije konsa ke ba repare tout sa chin yo te gate, tout lame ki rèd yo devore, sa yo se sotrèl ki devore. Ke Bondye repare, Bondye beni w. Li se le Dieu de réparation. Bondye beni w. Ke Bondye repare nan lavi w tout sa sotrèl yo te manje. Bondye beni w. Yo ravaje pèp Izrayèl la. Izrayèl fin trè malere. Yo pa ka fin ravaje yo, yo fin fè w tout sa yo vle lè fini. Pou kè w ta kontan, kè w pa ka kontan, monchè. Alelouya, non, akoz de Madian. La parole de Dieu dit, les enfants d'Israël crièrent à Dieu. Kote w al kriye, Bondye beni w. Ki kote w al kriye? Èske w envite Bondye nan batay la e di l fè sa l vle? Les enfants d'Israël crièrent à Dieu. Ils crièrent à l'Éternel. Bondye beni w. Dans le psaume 107, verset 6, il dit, dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et il les délivra de leurs angoisses. Bondye beni w. Chante a di, invoque-moi du sein de la détresse. Mon bras puissant te sauvera. Bondye beni w. Li di, lorsque les enfants d'Israël crièrent à Dieu au sujet de Madian, l'Éternel envoya un prophète aux enfants d'Israël. Il leur dit, ainsi parle l'Éternel. Bondye beni w. Rele Bondye, l ap voye repons ba ou. Bondye beni w. Li di, je vous ai monté, je vous ai fait monter. Se mwen ki te fè w monte soti nan peyi Lejip la. M te retire w, alelouya, glwa, kote yo te maltrete w nan peyi Lejip la. Se mwen menm ki te retire w la. Bondye beni w. Se mwen ki te delivre w anba men Ejipsyen yo. E avèk anba tout lòt men k t ap peze w yo, se mwen ki te retire w, Bondye beni w. Epi m chase yo, mwen ba ou peyi yo pou rete, Bondye beni w. Eskize mwa. Men nan vèsè 10 la, repwòch ke Bondye genyen pou pèp Izrayèl la, li di konsa ke, Je vous ai dit, mwen te di w konsa ke se mwen menm ki Bondye w. Li di w piga w pè, alelouya glwa, dye Amoreyen yo nan peyi ke w abite a, men w pa t tande. Se sa, alelouya glwa, Bondye te genyen kont Izrayèl. Bondye beni w. An aprè, zanj Bondye a vini, Li chita sou de chéribin de bwa. Epi, bwa sa a te, li te apateni a Joas, Bondye beni w. Se te pou Joas, Bondye beni w. Joas, Bondye beni w. C'est le père de Gédéon, Bondye beni w. Se papa Gédéon. Lanj Bondye a vini, li chita anba bwa a. Gédéon li menm, li t ap bat ble. Bondye beni w. Li te kache kò l yon kote, l ap bat ble pou l sere, alelouya, pou pèp Madyan an pa jwenn li. Bondye beni w. Epi lanj de Letènèl parèt kote Gédéon, li di l konsa ke, avèk Letènèl di avèk twa, vayan ewo, Bondye beni w. Gédéon ap kache manje pou pèp Madyan an pa jwenn. Lanj Bondye a vini, li rele l vayan ewo. Bondye beni w. Mwen pa konnen sa k fè Bondye te di l vayan ewo, men Bondye konn tout bagay. Bondye beni w. Li rele l vayan ewo. Gédéon lui dit, Gédéon di konsa, ah mon Seigneur, l'Éternel. Li di Letènèl, li di, si Letènèl est avec nous, pourquoi toutes ces choses nous sont-elles arrivées? Pafwa nou konn poze tèt nou kesyon sa wi. Hein? Nou konn poze tèt nou kesyon sa, nou konn di, ah ah, Bondye di l avè, poukisa tout bagay sa yo ap rive? Gade Bondye avè w tande. Kèlkeswa sa k rive, Bondye rete Bondye, pa gen anyen ki chanje Bondye. Bondye rete Bondye, Bondye. La parole de Dieu dit, L'Éternel était sur son trône lors du déluge. Alò, bon, se lè delij la, Bondye pa t sou twòn li. Bondye gon rezon, sa k fè l kite kèk bagay rive tande. Pa renye Bondye tande. Li di, et où sont les prodiges que nos pères nous racontent, qu'ils disent, L'Éternel ne nous a pas, L'Éternel a-t-il pas fait monter hors d'Égypte? L ap, li menm, se Jedeyon k ap pale ak zanj Bondye a, wi. L ap di l konsa ke, ou di Bondye avèk nou. Kote tout bagay sa yo, kouman fè tout bagay sa yo ap rive nou? E zansèt nou yo te konn di nou konsa, men mèvèy Bondye te konn fè lontan lontan, men mèvèy Bondye te konn fè. E kounye a, kouman fè sa yo ap rive nou? Li di, Letènèl abandone nou, epi l livre nou nan men Madyan yo. Letènèl vire vè Jedeyon, Bondye beni w. Li di l, va avec ta force que tu as et délivre Israël de la main de Madian. N'est-ce pas moi qui t'envoie? Bondye beni w. Jezi mande w priye pou li kote ou ye. Se Bondye ki voye w, Bondye beni w. Li di w, va avec ta force que tu as, vaillant héros. Se Bondye ki voye w. Gédéon lui dit, ah, mon Seigneur, avec quoi délivrerai-je Israël? Voici ma famille est la plus pauvre en Manassé et je suis le plus petit de la maison de mon père. Hein? Ap di Bondye konsa ke, hein, fanmi l, se li menm ki pòv lan tribi Manase a, epi li menm ki pi piti. Gade, Bondye pa gade sou sa w genyen, Bondye pa gade sou gwosè w, tande. Paske se pa ou menm ki pral batay, se ou menm, se li k ap batay. Bondye beni w. Li just bezwen w pou l itilize w. Bondye beni w. Pa bese tèt ou. L'Éternel lui dit, mais je serai avec toi. Hein? Je serai avec toi. Bondye avè w, tande. Et tu battras Madian comme un seul homme. Je serai avec toi et tu battras Madian comme un seul homme. Dans le Psaume 18, verset 30, li di konsa ke, avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. E pa pou kò w, non, avèk Dye, wi, Bondye beni w. Avèk Dye. Alléluia. Gédéon lui dit, si je trouve grâce à tes yeux, si m twouve gras nan zye Bondye, se pou ban m yon siy, Bondye beni w. Ke se ou menm k ap pale, li di pa retire kò w la, m ap vini. Excusez-moi. E m ap pote yon ofrann pou m depoze devan w, Bondye beni w. E Letènèl di l konsa, ale, m ap tann ou jiskaske w vini, Bondye beni w, jiskaske w tounen. Jedeyon rantre, Jedeyon prepare, alelouya, yon kabrit, avèk li fè pen san leven, Bondye beni w. Li mete l nan yon panye, li mete sòs kabrit la, alelouya, glwa, nan yon po. Et lui apporta sur le térébinthe et le présenta. Bondye beni w. Li pote l, li vin prezante ofrann nan devan Bondye. Epi lanj Dye a di konsa ke, l'ange de Dieu lui dit, prends la chair. Li di pran chè a, pran vyann nan avèk pen an san leven an, mete l sou wòch la. E ji a, vide sòs la. Vide sòs la sou li. Bondye beni w. Il fit ainsi. Li fè sa Bondye di l la. Epi l'ange de l'Éternel avança l'extrémité du bâton. Zanj Bondye a te gen yon baton nan men l, Bondye beni w. Li touche ofrann nan. Epi ofrann nan pran dife, Bondye beni w. Li konsime. Tout sa l te mete sou wòch la boule. Bondye beni w. Gon lafimen k ap monte. Bondye resevwa ofrann nan. Bondye beni w. Gon lafimen k ap monte. Epi zanj lan disparèt nan lafimen an. Bondye beni w. Epi Jedeyon menm ap bay tèt li pwoblèm. Anmwey! Mwen wè zanj Bondye a. Malè pou mwen. Bondye beni w. Letènèl di konsa ke pa fatige kò w, sois en paix. Bondye beni w. Ne crains point, tu ne mourras pas. Jedeyon di, m pral mouri paske m wè zanj Bondye. Bondye di l, pa fatige kò w, ou p ap mouri, sois en paix. Paix vous soit. Bondye beni w. Alelouya, glwa. Jedeyon bati yon lotèl pou Letènèl, e l ba lotèl la non Letènèl pè. Bondye beni w. Gade, se Letènèl ki bay pè, tande. Li di, je vous donne la paix. Je vous donne la paix. Bondye beni w. Je vous donne ma paix. Alelouya, glwa. Se sa l di. Li pa ba w li menm jan monn nan bay li, non. Li bay lapè a yon lòt jan. Bondye beni w. Jedeyon rele lotèl la Letènèl pè. Bondye beni w. Dans la même nuit, nan menm nwit lan, Letènèl vin kot Jedeyon. L ap ba Jedeyon enstriksyon. Li di, men sa w pral fè. W ap pran yon towo. Towo l ap pran, papa Jedeyon, Joas te gen yon towo. Li di, pran towo papa w la, epi w ap chache yon lòt towo ki gen 7 an, w ap mete avèk li. Men sa w pral fè. Li di, renverse l'autel de Baal qui est à ton père et abattu le pieu sacré qui est dessus. Joas genlè te bati yon lotèl pou Baal, Bondye beni w. Bondye di Jedeyon konsa ke, ale, pran yon towo, epi ki towo vè towo papa w la, Bondye beni w, pran l, chache yon lòt towo ki gen 7 an, mete avèk li, men sa w pral fè, w ap kraze lotèl Baal la, Bondye beni w. Epi gen yon pye bwa ki kanpe, alelouya, glwa, sou li, w ap rache bwa a, koupe bwa a, Bondye beni w. Li di, tu bâtiras ensuite et tu déposeras sur le haut du rocher, de ce rocher un autel. Li di w kraze lotèl Baal la, nan plas la, w ap bati yon lòt otèl. Otèl sa pa pou Baal non, l ap pou Bondye. Bondye beni w. Li di, ton Dieu, sa se avèk Jedeyon Bondye ap pale, kraze lotèl Baal la, bati yon lòt otèl, dedye l a le Dieu vivant, ton Dieu, Bondye beni w. Lòt towo a ki gen 7 an, li di, bwa ou te koupe a, Bondye beni w, w ap boule towo sa avèk menm bwa a, Bondye beni w. Jedeyon pran 10 òm, li pran 10 gason, excusez-moi, pami sèvitè l yo, epi pou l fè sa Bondye te di l fè a, Bondye beni w. Pawòl la di, kòm Jedeyon pè moun lakay li, epi l pè moun ki nan vil la, li di, comme il craignait la maison de son père et les gens de la ville, il exécuta. nan le jou, Bondye beni w. Paske Jedeyon te pè moun lakay li, e li pè, alelouya glwa, moun nan vil la. Sa Bondye di l fè a, al kraze lotèl la, li ale lannuit, l al kraze lotèl la, Bondye beni w. Lannuit, Jedeyon pran 10 gason, l al kraze lotèl la, Bondye beni w. Landemen maten, moun yo leve, yo wè lotèl Baal la kraze. Lòske lèjan, yo wè lotèl Baal la kraze, e bwa a kraze, Bondye beni w. Epi li di konsa ke youn avèk lòt ap poze tèt yo kesyon, kilès ki fè travay sa a? Kilès ki fè travay sa a? E yo mennen ankèt, yo di se Jedeyon, pitit Joas la ki fè travay la. Alò, moun yo ale kay Joas, li di fè ti gason w lan soti deyò pou nou tiye l, paske l ranvèse lotèl Baal la. Bondye beni w. Epi l kase pye sakre a. Y ale pou y al tiye, alelouya glwa, Jedeyon. Papa Jedeyon reponn yo, li di konsa ke, li di, Joas répondit à tous ceux qui se présentèrent à lui, Est-ce à vous de prendre parti pour Baal? Bondye beni w. Lè yo di fè ti gason an soti pou nou tiye l, paske l ranvèse, li kraze lotèl Baal la, Bondye beni w. Joas reponn, papa Jedeyon reponn, li di konsa ke, Èske se nou menm ki pou pran pou Baal, Bondye beni w, e lotèl yo kraze, e lotèl Baal yo kraze, Bondye beni w. Li di yo, Kite Baal defann tèt li. Kite Baal batay pou kont li, paske se lotèl Baal yo kraze, Bondye beni w. Li di w si Baal se yon dye, ke Baal plede kòz li pou kont li, Bondye beni w. Et en ce jour-là, on donne à Gédéon le nom de Jerubbaal, en disant que Baal plaide contre lui, puisqu'il a renversé son autel. Bondye beni w, se sa menm, wi. Men se Bondye ki te voye, alelouya, glwa, Gédéon al kraze lotèl. Se pa avèk Gédéon non Baal pral batay. Se ak Bondye, Bondye beni w. Yo rele Jedeyon, sa se pa Bondye non ki chanje non Jedeyon. Sa se moun yo. Alelouya glwa, ki chanje non Jedeyon, rele l Jerubbaal, Bondye beni w. Piske se li ki te kraze Baal, lotèl Baal la, yo di l gen Baal regle avè l, Bondye beni w. Epi, tout Madian, Amalek et les fils de l'Orient se rassemblèrent. Ils passèrent le Jourdain et campèrent dans la ville, dans la vallée de Jizréel. Gédéon fut revêtu de l'Esprit de l'Éternel. L'Esprit de l'Éternel est sur vous. Bondye beni w. Mande Bondye lespri l, Bondye beni w. Gédéon kòmanse sone twonpèt pou l evoke, pou l konvoke, alelouya, glwa, Abiézer, l ap rasanble moun yo, Bondye beni w. Excusez-moi. L ap rasanble moun yo. Li voye mesaj ba Azè. Li voye mesaj ba Zabilon. Li voye mesaj ba Neftali. Alelouya, glwa. Yo monte vin rankontre l, Bondye beni w. Apre sa, Jedeyon di Bondye konsa ke, si w ap delivre pèp la la menm, ban m yon siy. Men sa m pral fè. Bondye beni w. Li di, m ap mete moso lenn sa la, fè moso lenn nan sè se kouvè de roze. Fè moso lenn nan. Lenn nan sèlman mouye. Epi tèren kote lenn nan ye a pou l sèch. Bondye beni w. Li di, lè m wè aksyon sa fèt vre, m a konnen se ou menm ki rele m pou delivre pèp la avè m. Bondye beni w. Je connais que tu délivreras Israël par ma main. Alelouya, glwa. E Letènèl fè sa Jedeyon mande l fè a. Bondye beni w. Li jwenn twal la mouye, epi tèren an sèch. Bondye beni w. Jedeyon, sitèlman twal la mouye, Jedeyon ka tòde twal la, Bondye beni w, epi dlo soti nan twal la. Jedeyon tòde, Bondye beni w. Bib la di w li plen yon koup, Bondye beni w. Jedeyon di adye! Li tounen al mande Bondye. Li di konsa, piga w fè kòlè non. Piga w fè kòlè sou mwen non, m ap tounen mande w lòt ankò. Sa se dènye fwa m ap mande w. Li di konsa, je voudrais seulement faire encore une épreuve avec le toison. Li di, Mòn sa a rete sèch, epi tèren an li menm boule mouye. Bondye beni w. Li di, la parole de Dieu dit, et Dieu fit ainsi cette nuit-là. Twal la vrèman, li rete sèch, epi tèren an mouye. Bondye beni w. Bondye ka fè, tande. Bondye ka fè, tande. Alelouya. Bondye ka fè. Alelouya, glwa. Lapè avè w. Bondye beni w. Adore Bondye. Fè kè w kontan, tande. Bondye beni w.